Nou sa fè ansanm. Gad la, gad la. Tap. Ok. Bat kote la. Oh bebe, pa w te la? Wi, m te la wi bebe. Depi talè a m vin la, m panse w te la, m pa jwenn ou la. Ah non bebe, se pa lwen pase sa m t ale non. Ou konnen, depi avanzyè e depi lè nou vin jwenn prèv la, m te deside m t al kote papi a pou m te ka esplike l talè yo pral gen yon ti pitit pou l kenbe. M ta di l sa men e pa anyen serye epi ou m panse ke si w vin la yon ti tan aprè m pa t gen anpil tan chita la, m te la kounye a m te soti la kounye a tou m parèt. E ou t al kot papa w la? Ou t al ba l yon sipriz? M t al ba l yon sipriz. Li vrèman kontan. Non cheri, bon se kay papa w ou t ale, m pa wè okenn pwoblèm te ka gen nan sa non. Epi m di konsa l ap vin la kenenpòt lè. Ou konn mwen se pa gen tan m travay. Bon jodi a la pou m ka jwenn li, se rele m te rele l nan telefòn m te di l sa. Epi kounye a li te di m l ap rankontre, li pa menm lakay li m t ale non, m rankontre ansanm avè l nan chemen epi m di l sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non cheri. Enben ok bebe, ou manje? Bon bebe, ban m fè manje jodi a m kite pou ou. Lè m pa fè w fache, ban m fè pou jodi a ou pa manje. Cheri, m ap manje men talè. E gen yon bagay m pral fè la, li ka pran m nenpòt 6 èdtan. M pa ka pral fè l, lè m vini m ap manje cheri. Enben ok bebe. M ap vini. N a pale pita, mwen m pral fè yon ti kouche. Epi m pral pase men m sou bebe. Ebyen ok pa pwoblèm. Epi tou bebe pa w pa bon. Ah cheri, m ap kite w avèk anvi a. M ka fè l ap plis frèch talè. Enben ok, pa gen pwoblèm, n a wè pita. Dakò bebe. E, m pa ka konprann. Genlè bebe an sispèk yon bagay. Depi lè m di l m gwo vant la, tankou m pa ka konprann menm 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 menm. Non, genlè m pral rele Black James pou m di Black James m gwo vant. Poutèt m poko konnen. Tankou jan m wè l ap mache la a, genlè l gon bagay l ap fè ke mwen m pa konprann. Kote w ye la? Ah, anben silvouplè vin kote m lakay la, m gon bagay pou m di w, m gon sipriz pou ou men se ke m pa ka di sa nan telefòn. Kisa sipriz? Ah, fè rapid bebe, fè rapid, fè rapid vin jwenn mwen. Bebe, fè rapid, fè rapid, fè rapid. Non m pa ka ret tankou yon egare. Menm si Black James toujou ap di m li pa gen lajan, se manman l k ap okipe l bagay, men m pa ka kite sa konsa. Si mari m pa vle okipe pitit la, fò Black James okipe l. Jan lavi di nan Sendomeng, non monchè, fò m tann. Oh, genlè Black James rive. Oh. Oh mon amour! M konnen depi m wè w ap vin bonè. M te gentan konn sa. E kote w te konsa? M wè w t ap wè lòt fanm vre wi. Non, m te di w m t ap sòti. Ou pa menm rad m bay di w nèg depoze m vre. Antouka, n al nan chanm nan. Mawozo a pa la, m gon sipriz. Nan chanm wi. Ou konnen m pa konn abitye m nan chanm. Ann ale, ann ale, ann ale. Baby. N ale, ou konnen m pa la. Li pa la, wi, se pa gen pwoblèm. Depi lè m pa ka konprann, m pa konnen, ey, m pa konprann depi lè m ansanm avè w la, si se tankou lanmou vin rete sou mwen, chita. Misye, ou konn lè l fè m konfyans. Anfen. Chita. Gad yon koze. Ok. Ou konn poukisa m rele w la, mon amour? M sonje w t ap pale ansanm avè m, ou te di m konsa pou m kite misye a vre. M te di w non, se li k ap okipe m, tousa. Men lè m ap reflechi, dènyèman, se avè w m soti. Mwen avè w lè n ap fonksyone, nou pa itilize anyen. Ni m pa pran planin, ni nou pa itilize kapòt. Men misye, tankou lè m ap fonksyone avè l, gen pafwa li itilize, e mwen avè l nou prèske pa fonksyone pase sa. Men lè m ap swiv depi nan 13 jou, m pa santi m byen. Depi lè mwen avè w nou te soti a, menm jou nou te soti a, m pa t santi m byen. Epi kounye a, lè m ap vin nan chemen an, m pase m achte yon prèv. Epi m gwo. Sa ou pral fè la? Kisa? Poukisa w di m kisa konsa? Ou serye? Yow, gen de bagay ou resevwa san atann li ma. Di si w ta kontan se vre se yon benediksyon li ye men. Men kisa? Ou deja konnen w gen mari w wi. Kòman m gen mari? Bon ou menm ki te di m konsa pou m te kite l kounye a la m gwo vant, m pral gon pitit menm si nou pa konnen si se pou li se pou men mwen m kwè se pou. Yo toujou di konsa depi yon fanm gwo vant li gentan konn kiyès ki papa pitit li kisa w pral mèt mwen la? Sèke w ap santi w byen pou m al fè l okipe yon pitit ki pa pou li? Ou pa panse yo ke m fè l twòp? E w panse si w te fè reskonsablite w tou, m t ap janm al pran, m t ap janm al ansanm avèk misye? Ou konn panse lè pou m moute sou kabann sa a pou m dòmi ansanm avè l, ou panse m santi m byen? Talè, talè, talè. E mwen m ap imajine nan ou? M te pale avè w. Kòman w te pale ansanm avè m nan? M te avèk li, sòs m ta pral prepare yon pwojè. Yon pwojè. Gade w wè, si w wè m di w m gwo vant lè w pa deside pou nou prepare anyen ansanm, sèke w pa t janm renmen m an reyalite. Itilize w t ap itilize m. Itilize w t ap itilize m. Kòman pou m pa di sa? Bon m kwè fò w ta kontan, fò w ta santi w byen, bon m pral gen yon bebe. Pa konn sa. Se. Nadin pran m pou egare, Nadin pran m pou makak. Kounye a papa l sot lakay la ansanm avè m, li pran kè li di m konsa ke li sot kay papa l, li sot ba papa l sipriz sa. E tandiske se mwen ki fè papa l konn ke li ansent. Mesye, m pa t janm panse Nadin ta fè yon bagay konsa non. Ou wè la m pral kache la, m ka, si m ka, si m ka wè kèk bagay, pase m pa wè klè menm menm menm. M ka eseye pa kèk nèg la pa antre nan kay la, se pou kèk lòt nèg ki ansent la paske fò m konn bagay sa. Se konfime sa doktè yo di m nan se vre. Nadin ki lòt nèg. Non, ou pa ka ap reyaji konsa. Kisa, kòman ou ka imajine? Kòman, kounye a kòman ou ka imajine w, kòman m pral di misye ke m gwo vant li pa vle? Yon nèg ki peye kay ki fè tout sa pou sou lè w imajine. Wè mwen menm depi kounye a la, m t ap pran alèz mwen m t ap santi m alèz ansanm avè w. Bon, kòman m pa fè pale konsa m pa di sa. Bebe, kisa w fè la? Bebe, se pa anyen non. Jis se kouzen m li di m, m te gentan di w m gen nimewo li te vin la kounya m te chita la pral sa men jan w antre a, jan w pale tankou pa tankou pa ale pou m pran fil ou pa panse ke m ap sot nan vant mwen? Bebe kisa m fè w? Black James kisa w ye pou mwen? E pa kouzen m ou ye Black James? Nadine silvouplè, silvouplè, silvouplè. Pa di m silvouplè, mwen. Kite m pale, e pa fè m nève la. Kòman pou m pa fè w nève a? Dèyè rido a m te ye. Dèyè rido a w te kisa w te tande? M tande tout sa k ap di, tout sa k ap di Nadine. Kounye a w serye? Nadine, depi lè w te di m konsa ke, o bòs la silvouplè. Nadine, depi lè w te di m konsa ke w te sot kay papa w, ou t al bay sipriz la. M te deja fin ak papa w Nadine. M konnen, m konnen e pa avèk papa w te ye. Men m te deside ap swiv ou. Men lè m di w m soti, m pa t al fè anyen vre. Se mwen m t ap bay kontwòl. Antouka, bebe, dja nou bay sa va. E silvouplè, e pe a! Kite m pale. Bebe, pou sa w fè pou nan mwen pa konnen Nadine, pe a, Nadine, silvouplè, si w pa fè m nève pase jan m nève a, pa fè m fè yon bagay m pa dwe fè. Antoulèka, rete a fwa. E ou menm lòt jou m sa w fè m rete w ale a. Si w lè w ka al ansanm avè l. M ap di Bondye mèsi paske m te okouran de tout bagay la. Men m te deside ba w yon fòm de konfyans. E ki moun ki di w m trayi konfyans ou? Jiskaprezan ou pa mande jenòm nan anyen, ou pa mande m anyen. Se pou w vini reyaji konsa, ou vin ouvè pòt la, ou antre pap tankou se yon nèg ki jalou, ki dezespere, ki pa konn ki fanm li gen nan men l wap reyaji konsa. Sa di m dèyè rido a m te tande tout bagay k ap pase. M konnen se pou misye ou ansent. Ak bouch ou, a ou menm ak pwòp bouch ou di misye se pou li ou ansent lan Nadine. Ou wè maji, ou wè tankou wè m parèt la, ou wè m pa pale a misye, m pa, m pou ryen a misye. Paske misye si te respekte tèt li antan ke gason pa t ap antre lakay mwen non. Mwen menm m reyaji nan fason sa. Se, silvouplè, mwen chita, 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 chita. Pa di m anyen, pa di m anyen. Pa di m anyen, m pa vle tande anyen. Wè la, wè la, ou lave la, pa gen dlo pou rense w. Ou wè sa m di w la? Bebe, fò w byen tande m, sa m konnen depi mwen konn kondane m, ou pa konn wè yo konn kondane inosan pou koupab. Ke ou te inosan, yo pa inosan, m pa vle tande anyen k ap sot nan bouch ou. Wè la? E kounye a, oke, mwen menm kisa m pral fè avèk ou? Wè la? M chwazi, m pa aji an vyolans, ni menm avèk ou a. Bon, bebe, ou te di ou te bezwen gon bebe, pa t ou te di sa? M te anvi, men èske, men gen bagay ou pa t konnen tou. Aprè aksidan an, doktè fè m konnen ke m pa fè pitit. E pou w pa t di m sa? Sa m pral di w la? Sa m pral di w la? W ap pale de konfyans? Ebyen, jan w di yo konsa. Bon, gade kilè la di n ap pale de konfyans ansanm la, pa pale de konfyans, konfyans te. Kounye a mwen menm lè w pa di m sa, kounye a mwen menm sa m pral fè la? Ou pran konfyans yon chifonnen, ou pa lè m al travay, ou ba nèg la pi vo, ou pran nèg sou menm, sou menm, ou ka pran kabann pase. A non, jou m pran ka fin peye kabann sa, kounye a, Sa pa pwoblèm. Dayè m pa ka fè pitit, depi m vire do l ale pou m pa prete kont mwen, dayè ke ou menm nou ka jere pitit la ansanm. Nadine, kabann sa, sou kabann sa, ou ba misye drive la, non, jou m Li pa drive m, bebe, li pa drive m. Antouka, bebe, wi, n ap pale pita, n ap pale pita. N ap pale pita. Kisa nou pral pale a? Fout ou deyò nan kay mwen, Nadine, silvouplè. Kòman pou m mete m deyò a? W ap fout ou deyò la. Kay sa w pa di pou monte achte l, tout sa k ladan l pou monte achte l wi. W ap fout ou deyò nan kay mwen. Menm avèk yon grenn kilòt, menm avèk yon grenn soutyen w ap soti. Wè sa k sou avè l w ap rete. Pou w pèlen, si pèlen bon pou ou, w ap wè l. Paske yo te gen m la, m pa. Ki moun w ap pale? Se sèl vòlè m pa ta vòlè. Bebe, pa fè sa, bebe. Jezi, li ap met a Bebe, pa fè sa. Ou konnen ke mwen mwen pa fè sa. Ale, kòm ou di ou ansent, ale, ale. M pa fè ale konsa. M pa vle sakaj ou twòp, ale, ale, ale. Mwen pa renmen lè w fè menm sandal ou pa kite m pran pou m mete nan pye m. Ou panse m ap ka soti deyò a pye atè konsa? Ale, ale, ale. Ale, men, pran sa nan men, men, men. Ala twa ankò. Si w pa di w te ansent pou nèg ou a, se nan cheve m t ap trè non, vin kanpe la. Mesye Granazo te oblije mete Nadin deyò nan kay la, paske Granazo pa t ap ka viv avèk bagay sa sou kè l, li pa t ap ka viv anndan kay la avèk li, paske l konnen pitit la manzè ap tann nan.